Ke Ayisyen ka fè skal nan peyi Polòy san viza? Èske Ayisyen ka fè skal nan peyi Polòy san viza? Rete nan videyo a paske se kesyon sa mwen vin reponn pou ou jodi a. Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné. Jodi a la, mwen kontan retwouve w pou yon lòt videyo. Ebyen, jan l toujou ye, se menm ti bagay la, mwen pase reponn kesyon sa pou nou jodi a. Nou konnen sou YouTube, yo toujou kite anpil kesyon pou mwen, ebyen, mwen toujou pran plezi pou m pase reponn kesyon yo. Kesyon jodi a se, èske Ayisyen ka fè skal nan peyi Polòy san viza? San nou pa fè anpil pale anpil, repons lan se wi. Si w se yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men w, ebyen, ou ka fè skal nan peyi Polòy san viza. Wi, jan w tande a, si w ap vwayaje ale yon kote, epi ou genyen pou fè skal nan peyi Polòy, ebyen, pa bay tèt ou pwoblèm pou afè viza si se ak yon paspò ayisyen ke w ap vwayaje. E pou m mete bagay la pi senp, m ap fè nou konnen ke yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men l ka fè skal nan peyi Polòy san viza. Wi, jan w tande a. E m ap fè nou konnen ke Polòy li menm se yon peyi ki sitiye l ann Ewòp. Ebyen, Polòy li fè pati de Linyon Ewopeyèn e se yon peyi kote yo pale polonè. Epi kapital peyi a se Vasovi. E fò m di nou ke nou menm Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men nou, ebyen nou bezwen yon viza pou nou vizite Polòy. Men jodi a la, mwen pa vin pale de vizite, e jodi a la, mwen vin pale de fè skal, mwen vin pale de tranzit. E nan yon pwochèn videyo, m ap eksplike w kòman pou w pran viza pou w vizite Polòy, si w ta renmen vizite Polòy, paske se yon bèl peyi ki gen bèl kote pou vizite. Men nan videyo jodi a, se pa t enfòmasyon sa a mwen te vin bay. Nan videyo jodi a, mwen te vin fè w konnen si w ka fè skal nan peyi Polòy san viza ou pa. Ebyen, nou gentan konn repons lan, san pwoblèm, ou ka fè skal avèk yon paspò ayisyen nan men w san viza. E nou konnen lè w fè skal nan yon peyi, sa vle di se pase w ap pase nan peyi a, sa vle di ou pa vin vizite peyi a, sa vle di peyi sa kote w fè skal la, li pa destinasyon final ou. E sa vle di se pase w ap pase nan peyi a. Pa egzanp, ou gen dwa pral vizite Armeni, epi ou fè skal nan peyi Polòy. Sa se yon egzanp mwen bay. Donk, destinasyon final ou se Armeni, men san pwoblèm ou ka fè skal Polòy, san pwoblèm ou ka desann nan èpòt nan peyi Polòy, epi ou fè skal san pwoblèm ak paspò ayisyen ki nan men w lan. E fòk nou pa bliye, lè nou fè skal nan peyi sa a ki rele Polòy nan, ebyen, m ap fè nou konnen ke nou p ap ka soti deyò èpòt la al vizite peyi a. Donk, se anndan èpòt la ke n ap ka rete nan zòn entènasyonal la, epi n ap ka tann pwochen vòl nou pou nou ale nan peyi kote n prale a. Donk, si w gen yon skal 5 èdtan, se yon egzanp mwen pran, ebyen, w ap ka rete anndan èpòt la pandan 5 èdtan an pou w tann pwochen vòl la pou w ale nan peyi kote w prale a. Donk, ou ka manje anndan èpòt la, mache anndan èpòt la, e fè tout sa w vle anndan èpòt la san pwoblèm. Dayè, èpòt sa yo, se tankou yon vil ke yo ye, tèlman gen kote pou mache san pwoblèm, ou ka mache, e fè videyo, fè foto anndan èpòt la san pwoblèm, pou w ka fè tan pase, paske anpil fwa, ou ka gen yon skal ki long, donk ou oblije chèche yon fason pou w tiye tan an, chèche yon fason pou w distrè w anndan èpòt la. Donk san pwoblèm, ou ka mache anndan èpòt la, fè videyo, manje e bwè, fè tout sa w konnen anndan èpòt la, men jan m di a, nou p ap ka soti deyò al vizite peyi a. Donk ou p ap ka ale e fè imigrasyon, e ou p ap ka ale mete yon so antre sou paspò w epi pou w soti deyò èpòt la. Non, ou p ap ka fè sa. W ap ka jis rete anndan èpòt la e san pwoblèm pou tann avyon w pou ale e nan peyi kote ou prale a. E mwen panse avèk eksplikasyon sa yo ke m bay la, ou konprann byen pwosesis la. Ebyen, kounye a la, e m ap mande w pou abòne ak chèn nan si w poko fè sa. Dayè, lè w abòne konsa, ou ankouraje m, ou di m kenbe la, travay ke m ap fè a, li bon. Ebyen, ou menm ki ta renmen ankouraje m, si w ta vle m kontinye fè videyo, ebyen, m ap mande w pou abòne pou w ka ankouraje m. Mezanmi, youn nan objektif mwen se pataje tout enfòmasyon ke m genyen ansanm avè nou. Depi m gen yon enfòmasyon, sa mwen di l, mwen p ap kenbe l pou kò m, ebyen, m ap pataje l ansanm avè nou. E si w ta vle ankouraje m pou m kontinye fè videyo, ebyen, pa ezite abòne, pa ezite kite yon like pou mwen. E si ou ta gen kesyon, pa ezite poze kesyon yo. Dayè, se pou nou m ap travay. Si ou gen kesyon, kite yon kòmantè e mwen li tout kòmantè yo, m ap pote repons pou ou. Pa ezite poze kesyon w lan. Epi, anvan m ale, m ap raple w, lè w ap fè eskal konsa, e li bon pou achte tikè w nan yon sèl konpayi. E pa achte tikè w nan diferant konpayi lè w ap fè eskal konsa. Sa se yon fason pou w pa gen pwoblèm lè w ap fè check-in. E si gen kèk bagay mwen bliye di, si gen kèk bagay e mwen pa mansyone, ou menm pandan w ap gade videyo sa a, si w ta gen kesyon, e poze kesyon yo, pa bliye kite yon kòmantè e ak kesyon w lan, paske mwen ap reponn li pou ou san pwoblèm. Dayè, e se pou sa mwen la, mwen santi m kontan paske e mwen toujou pase la pou m reponn kesyon yo pou nou. E kounye a la, ou konnen Ayisyen ka fè eskal nan peyi Polòy san viza ak paspò ayisyen an. Ebyen, kounye a la, mwen santi m kontan. Kounye a la, mwen ka ale e kite w. Kounye a la, mwen ka ba w randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo. M ap raple w, mwen se Alexandre Diné. N ap kontre demen si Dye ve pou yon lòt videyo.